Oi mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, se Sandy. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou, men avan m antre nan videyo an, m vle di mèsi kòm toujou ak tout moun ki abòne ak chanèl lan, e ou menm ki poko abòne, mwen swete videyo sa w ap gade an la se rezon k fè ou vin abòne, e videyo ki la deja yo, mwen swete yo kite bèl souri sou vizaj ou yon fason pou toujou. Ti videyo mwen pote pou nou jodi an se yon pwodui mwen vin prezante nou ki trè efikas pou cheve natirèl. Tousuit, n ap prezante w pwodui an. Yon kit ki genyen shampoo, ki gen rens, ki genyen krèm de cheve, ki genyen jèl, epi ki genyen masirize. Nou ka remake la, mwen gen yo avèk mwen, se avèk yo m sèvi. Yo trè bon, yo trè efikas. Li p ap kite kap nan cheve w. Cheve a te mèt te rèd, l ap fè l vin nòmal. Ou bezwen boukle cheve a, tout jan ou bezwen fè l, pa gen pwoblèm, w ap fè l. E m ap tou pwofite di w, depi w bezwen gam sa a, ou mèt kòmante anba videyo sa a e n ap di w kòman n ap ka fè w jwenn gam sa a, kèlkeswa kote ou ye nan Brezil lan ou Chili, ou mèt senpman kontakte nou epi n ap fè w jwenn li. Dakò? Nou gen avèk nou yon shampoo. E nou genyen yon rens. E la nou genyen yon ben de krèm. Lè w fin lave cheve a. Wè. M pral moutre nou kèlke foto lè m pa genyen cheve sa nan tèt mwen, lè m fin sèvi avèk gam sa, kijan li fè cheve a, kijan m boukle cheve a avè l nòmal. Bèl bagay nèt mes amours. Epi nou genyen avèk nou yon jèl. M pa konnen si nou wè l byen. Yon jèl. Epi nou genyen sa ki se yon maskara. Lè ou fin lave cheve a, ou fin pase ben de krèm, ou fin mete jèl, apre sa w ap ka sèvi ansanm avèk maskara sa w ap gade an la pou cheve a ka klere, pou pèmèt cheve a klere. Dakò? Mwen pral moutre nou kèlke foto lè m fin sèvi ansanm avèk yo, kijan cheve m byen bèl, byen nòmal, e ou menm ki genyen bò tèt ou k ap cheve ap rache ladan l, gam sa bon anpil, ou menm ki genyen cheve rèd, gam sa bon anpil, l ap ka ede w nòmal. Epi, sonje m di nou, pa bliye, depi w bezwen gam sa, ou mèt fè m konnen nan yon kòmantè, kèlkeswa kote w ye a, nan Brezil, nan Chili, m ap fè w jwenn gam sa. Dakò, mes amours? M panse ke se la nou mete fen nan videyo a pou jodi an. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchao, bizou!